M la dèyè pòt la m ap koute wi, nou mèt wè m pa pale, m la dèyè pòt la m ap koute, m ap ranmase zen. Pa ka gade w. Wè sa m di w la? Dodo li konnen sa, li konnen sa. Dodo, avwe kò e frè m. Si w ap bon moun kite m pale a moun nan men. Ah ok, se sa. Ak kisa m sanble egzakteman? Ou konn a kiyès ou sanble? Ban m di w. Ou sanble avèk Flay. Ou pa konn Flay? Flay Cadeau? Wi. Ou sanble a frè l. Ou sanble avè l anpil wi. Se gran frè mwen. Waw manman nou byen fè nou. M poko alèz. Ou sanble avè l anpil. So ou pa sanble a lòt moun. Tande non, fò sa rezoud wi. M poko alèz non. Non, ebyen m ba ou prèv deja. Kisa w vle m fè? Ou vle m fou? M poko alèz non. L ap fini tou, l ap fini tou, l ap fini tou. L ap fini tou. Depi m gentan di w yon bagay, e sa wi, e e. Dodo fèl bak ou pa abòne non avèm non kisa. M pa abòne. Nou apa e sou lòt paj la ou abòne papa on paj m fek fè sa ye menm. Ou wè jan tèt ou ap grate w, lwil mwen an pap fè l fè sa. Kisa? Ou wè jan tèt ou ap grate w, lwil mwen an li pap fè sa. M pa gen pwoblèm ok, ou konn pa ou abitye pase m wè Josma gen dread ou konn pase lwil nan tèt Josma? Yeah, menm pou Dodo m te konn pase, se zanmi m yo ye. Ok. Li pa anyen, li jis pase lwil la pou ou konsa. Zanmi w menm. Rele Josma non. Si w pa rele la m tou ale wi. Konn pase lwil pou mwen. Mon chè m wè si w pa rele Josma la map tou ale e m pa bezwen lwil ou an ankò. Bon m pa bezwen. Wè m selibatè map reziye m m selibatè. Josma ap travay tande li son moun ki okipe li fè photoshoot lap fè photoshoot pou moun li pap ka pran telefòn. Men kote banm di w men kote men kote Tati ap pase lwil la pou pi fasil nan cheve w lap grese bra w tout anba bra w. Paske ou konnen, ou konnen la yo, pati sa yo. L ap pase pou ou, l ap pran swen w. Ou mèt kwè m. Sa vle di, kòmsi, e, Dodo, wè pou m alèz, sensèman pou m alèz, tout sa Dodo di yo la, sa pa enterese. Wè lwil la gentan pa enterese m la ankò. Menm si yon moun m ap chache pou m met nan. Ok, ok, mistè, mistè, ban m yon segond, ban m eksprime m, ban m di w yon bagay. Ban m di sa m santi. W ap tande m? Zye w tankou se kote m pa konn si w konn wè lalin 14 fevriye. Oh my God, èske se mwen k ap pale konsa? M pa janm fè sa non, m pa janm. Ok, zye w tankou se yon lalin, tankou lè lalin nan fèk leve epi solèy la pral kouche, epi kounye a la yo gen yon jan de koulè sa yo vin briye, epi lè fini lè w ap gade bagay, zye w make amoureux. Epi oh my God epi lè fini ou gon bouch trè konsa ou wè zye w m pa konn si w konn wè like lè lalin nan leve le 14 come back retounen. Ou pa timid monchè. Wi jan map di w la epi ou gon ti souri on ti souri de zanj e pa Gabriel non m bliye ki zanj zanj sa rele ou gon ti souri men zye w ki pwoblèm nan ou wè depi lè w moute la m just ap gade zye w m di oh men quel qui se passe poukisa l fè sa ou konn sa pou fè si w pa fòk ou pa kòmanse ap gade moun nan zye paske w ap fè anpil moun tankou fou yo pa konn di w sa deja. M jwenn anpil moun di m sa wi. Ba li Jeannette wap bon ba li.